Sa fè m plezi anpil pou kesyon n poze m lan. Kesyon an se absans mwen nan santenè lanmò prezidan Simon. E nou konnen prezidan Simon sòti Fonfrèd. Mwen se premye sitwayen Fonfrèd, menm jan prezidan Simon te premye sitwayen nasyon an. E lè nou di prezidan Simon, nou konn kisa sa vle di. L'idée de fêter le centenaire de la mort de président Simon est une bonne idée. Mais la personne en soi qui mène l'idée, se pa la personne idéale. Paske, lè prezidan Simon se yon patrimwàn nasyonal, ou pa ka kite ti aleya, ti disansyon entèn, ti pwoblèm ke w genyen avèk premye sitwayen an, ti pwoblèm politik ki vle emèje, yon pwoblèm de lidèchip, yon pwoblèm batay pou lidèchip anndan seksyon an. M pa t gen envitasyon, mesye. Kesyon se m pa t gen envitasyon. Paske moun ki t ap pote ide a pa zanmi m, li pa byen avè m. Lefèt ke l pa byen avèk Maisonneuve Kendrick Smile. Men m panse l te gen dwa pa byen a Maisonneuve Kendrick Smile. Si se te yon moun ki fòme, edike, konprann, li t ap byen a Kazèk Maisonneuve. Paske Kazèk Maisonneuve, menm lè w ta gen pwoblèm avè l kòm premye sitwayen e seksyon kominal la, fò w ta an mezi, fò w kite yon maj de manèv ou ka vin negosye avè l, ou ka vin pale avè l, sitou si n ap pale de seksyon kominal. Si n renmen seksyon kominal la, moun seksyon kominal la chwazi, se pa yon djòb ke yo annik leve yon bon maten, yon bon zanmi, yon politisyen bon mwen. Se nou 6 jèn gason k leve anndan seksyon, k ap grandi anndan seksyon an, nou kandida, yo chwazi vote m. E se premye kazèk ki fè tout vòt sa depi ap gen kazèk anndan seksyon kominal la pa rapò ak konkeran l lan k vin aprè l la. Jodi a mesye, dimansyon zimèn nan, mwen menm, m ap chèche amoni, m ap chèche inite, menm jan deviz nou di, L'union fait la force, legliz pwotestan an di mare nou ansanm ak kòd ki pa kab kase, legliz katolik la di met men m nan men m n ap fè chèn solid la, mwen prè pou m fè chèn solid la avèk kèlkeswa sitwayen anndan seksyon kominal la, si toutfwa l gen kapasite sa a. Paske pa bliye, gen de bagay, si yo envite m, m prale, paske se kazèk la yo envite. Si yo pa envite m, m pa ka ale paske m se premye sitwayen nasyon an. Lè m se, eskize, premye sitwayen seksyon an. Lè m se premye sitwayen seksyon an, m pa moun ki pi konn li nan seksyon an, m pa moun ki pi moral anndan seksyon an, m pa moun ki pi bagay, men m reprezante tout moun sa yo. Lè m reprezante moun sa yo, m gen yon pozisyon m sipoze genyen pou moun sa yo aksepte. Yo gen dwa pa dakò ak yon atitid, men aksepte l. Paske, jodi a, pou fete santenè yon prezidan kòm prezidan Simon, malgre prezidan Simon al chèche elektrisite, l vin ak elektrisite, santenè la fete san elektrisite. Prezidan Simon vini avèk wout, santenè lanmò l fete Fonfrèd pa menm gen wout. Santenè Simon vini ak premye otomobil, bon, gen ti efò k ap fèt, petèt nou pa rive sa. Lòm ki prezidan Simon an, nenpòt moun pa ka pote ide l la, nenpòt moun pa ka, lide mesye! Se pa yon mens afè non lè yon moun vin ak ide. Ou gen dwa vin ak ide men se yon ansanm de moun ki pou konkretize ide a. Ann ale peryòd 1789 a Sendomeng. Yon grenn esklav di konsa fò n chèche libète pou tout nwa e pou tout esklav. Malgre te gen esklav a talan, malgre te gen esklav dè chan, malgre te gen esklav domestik ki pa t gen menm tretman men yo al chèche libète pou tout esklav yo nèt. Yon grenn vin ak ide a, tout konsyan yo konsyantize lide a. Paske yon nèg ki di ou pral devan popilasyon an jodi a, ou pral mande l pou l reprezante w, ou pral mande l pou l sèvi w, ou pral mande w gen yon pozisyon pou yo, w ap kreye hèn, w ap kreye ni. Mesye, seksyon kominal sa a, kazèk m te reprezante a, kazèk mwen ranplase a, se kouri yo kouri dèyè l, se menm sektè sa k te kouri dèyè l. Tout atak nou te konnen m t ap pran, se menm sektè sa k te atake m. Depi w vini anndan seksyon kominal sa a, ou konnen w ka pran lidèchip yon seri de nèg, ou konprann ou ka fè pale de ou senpleman pou antre lidèchip yo. Mesye, atak ke m ap sèvi anndan seksyon an vini apati de lè Carlos Lebon pèdi anndan seksyon an, Sildò genyen nan tout biwo yo. E avan eleksyon, m te di senatè Carlos m ap fè w pèdi nan tout biwo yo. E senatè Carlos gen kouraj pou l te rele m, pou l felisite m, pou l te di monchè depi avan eleksyon ou te di m w ap fè m pèdi nan tout biwo Fonfrèd, ou fè m pèdi nan tout biwo a vre. Men, gen yon mesaj ki t ap veyikile. Entèl pa gen Fonfrèd ankò, entèl pa gen Fonfrèd ankò, Sildò genyen, men kiyès ki fè Sildò genyen? Batay la kòmanse apati de la, mesye, se yon batay de lidèchip. Ok, jodi a, m ap reponn kesyon nou an, premye sitwayen seksyon kominal la pa t la paske l pa t gen kat envitasyon, m pa ka ale kou ti kabrit, m pa ka ale kou moun. Dayè fò m te gen yon plas rezève pou mwen paske m se premye sitwayen anndan seksyon kominal la. Mwen menm, nou konnen m byen. Nou chèche m jodi a pou n te poze m kesyon sa, nou di nou t ap chèche m anndan legliz la, nou t ap chèche m anndan seremoni an, nou pa t wè m. M ban nou rezon, m pa t gen envitasyon, menm jan Ariel pa t gen envitasyon. Paske, m konsidere santenè la, Malgre respè ke m gen pou Prezidan Simon, malgre tout sa Prezidan Simon fè, se yon egzanp. Prezidan Simon se yon egzanp de bravou ke m chwazi tou pou m avanse, pou nou wè òm brav ke m ye, pou m ap franchi dèzaleya, pou m ap kase lyann pou m rive nan dimansyon ke m rive la. Jodi an, pou Prezidan Simon ap fete santenè l, biwo premye sitwayen seksyon kominal la pa gen envitasyon. Ariel pa gen envitasyon, paske Prezidan Simon se pa yon patrimwàn nasyonal. Pou fini, m ap di nou santenè la se te yon bagay familyal, menm jan yon grenn nèg chwazi envite moun li vle nan fèt lakay li, menm jan yon moun chwazi envite moun li vle nan fèt pitit li, menm jan yon moun chwazi envite moun li vle nan fèt papa l. Men si se te yon bagay nasyonal ki t ap fèt pou yon patrimwàn nasyonal, kèlkeswa pwoblèm, aleya ou te genyen avèk yon ansanm de moun, yon ansanm de pèsonaj etatik, sitou Kazèk Mezonèv nan dimansyon ke l pran kazèk la l mete l, nan dimansyon ke l fè moun wè kazèk la, Li di jodi a yon enjenyè ka kazèk, yon doktè ka kazèk, yon inivèsitè ka kazèk, lontan lè w wè kazèk se te yon nèg ki pa konn li, yon nèg ki pa menm ka kenbe plim li dèyè pye l fann. Jodi a, kazèk Mezonèv modifye pòs sa a anndan seksyon kominal la pou l di ke nenpòt moun ka kazèk e kazèk Mezonèv pa t gen envitasyon mesye. Mèsi bokou.